Paske gen twòp moun lakay la, m pa ka fè l. Lè fini ankò, pwoblèm ki gen ankò, si m te gen yon ti fanm, yon ti sexy, yon ti fanm gwo, gwo bout bouda bagay, m pa t ap gen pwoblèm non, m t ap pran madanm mwen ba l manje nan chanm mwen. Oswa m al nan otèl. Pou koz sa tou paske pa gen kòb wi, sa vle di fanm ou pa ka jwenn fanm, ou pa ka jwenn fanm, ou pa ka jwenn fanm, ou pa ka al nan bouzen, ou menm 50 dola, anba yo di nou fè lè w fè 50 dola, 500 goud ou pa ka kouri al bay yon bouzen. Pwoblèm sa ki genyen. E menm pa gen pwoblèm yo miltip. Fanm yo kounya yo kanpe sou lajan. Yo kanpe sou lajan. Se tchou Bondye, mwen tchou pa patizan. M ap fini nan yon sèl bagay. M ap fini nan yon sèl bagay. Yon boulot m santi m pa ka sipòte ankò non mesye. Hein? Konnya se te gen travay la m t ap jwenn, m t ap jwenn ti djòb mwen lib, byen lib, delisye. Hein? Koz pa gen travay, fanm pa ret sou ou, kounya fanm ap chèche, w ap gason ap chèche. Mwen konnen sa jan jan ye la m pral pouse kòm la, m pral byen pete la pou mwen. La wi. Jan m ye la baz. Jan m ye la. Se pa vre. Se pa vre. Rele mafanm. Se pa vre. Oh, Bébè, sa w ap fè la? Yo, gade yon kaka mesye. Wè pwoblèm sa, wè kòman w vin chanje m la menm. Kisa k deranje w la? Yo, chanje m amò la wi menm. Gade yon kaka mesye, sa w ap fè la? Kanpe m kanpe menm. Kanpe w kanpe. E sa k fè wè nou tèlman bat laponyèt nou pa nou leve 6 pat nou. E sa e sa ki genbe laponyèt. Se pa vre.